Lè w wè w gen pitit fi, ou chita w pede pale, li pa vle tande w, se pou kite l. Se pou kite l pou l wè pou kont li. Mwen gen tifi sa la a, mwen di l konsa, gon ti gason k vin nan kay la. M di l, atansyon sèlman, tifi ak ti gason se gazolin ak alimèt. M pale w? Nop, li pa tande m. Tout lajounen gade, se vole, se vole nan kòlèt ti nèg la. Vole nan kòlèt li, vole, li m wè k cho dèyè l k ap pede jwe avè l. M kite l? Men, ou wè sa k t ap fèt? Ou wè, bèl bagay. Ben, mwen konnen ti fi a ti gason se gazolin ak alimèt yo pa pede jwe. Anben, on jou m sot travay, m antre, m annik ouvè pòt la, m pa janm sezi konsa. Gade sa m te wè. Gade sa m te wè. Jou sa m te anrejistre l menm, pou l pa vin di ti gason te lage nan kò l. Paske anpil fwa ou wè timoun lakay ou ap pote w plent pou ti gason, e yo k pi cho wi. Gen de lè se ti fi a k pi cho nan kò ti gason an. E sa k fè m te pran videyo sa menm, pou l pa vin di m pawòl, pou l pa vin di m se ti nèg la k t ap anmède l. Paske mwen, m wè a zye m se li k t ap anmède l. Se, m wè a zye m, se li k t ap anmède l. Gen de lè se ti fi a k pi cho wi. Anben mwen menm, sa lakay mwen, m pa t janm konnen se li k te anraje konsa. S on antchèlpout li te ye, m pa t janm konnen sa. Anben, anben l pa frèt? An l pa frèt? Li pa rete yon kote? No! Anben l pa rete, vini m al moutre w pou w wè. Bela, kounye a sa k papa pitit sa yo la? Bela, sa k papa pitit sa yo? Kounye a la menm m twouve m nan okipe on jenn fanm avèk 4 pitit san papa. Bon, mèt di san papa pase, men papa a la a, li pa itil, se yon papa pa itil li ye. Li pa itil anyen. M pa t di w t ap frèt, m pa t di w t ap frèt kounye a w pa wè w kouche yon kote, m pa t di w te gen pou frèt. An, anben w pa t vle tande m, kounye a e pa w frèt, e pa w kouche yon kote la a y ap tete w? E pa w kouche yon kote? M te pale w, m te pale w. Mwen di w konsa vakabon isit, ou a wè, li menm li rete la li pa gen anyen. Ou te cho, pede moute sou li, kounye a e pa w, e pa w, e pa w, e pa w rete yon kote w frèt. Kòm se la m ap di w la, ou wè fi, ou wè fi gen de lè ou pa konprann sa k nan tèt yo. Valè chyen ki genyen nan lari a, moun mèt yo sa fè bon. Ou ta pran, ou ta pran yon seri de chyen la nan machin yo ta vin chache l pou l al akouche. Gen de chyen, gen de chyen li ta gentan fè pitit avè yo la, gade se chak semèn, chak semèn li ta pral ka veterinè. Kounya li wè on pa itil anndan kay la la, l ale l pran l li fè pitit avè l. Kounya la, se mwen k ap okipe ni manman, ni 4 pitit yo, ni papa pa itil la. Ki pa ka fè anyen pou li a. Kounya gon chyen li ta pral pran la, gon non ras li ta pral antre la. M te tou leve atè a wi. Anben kounya mwen m oblije mande w ede m priye, leve m nan lapriyè w paske m deja pa ka manje deja. Kounya nan pa tande li, men nan pwoblèm mwen ye la.